Mwen te priye kòmanse ane a, mwen te vle ke Bondye ban m yon moun ane sa. Ann ka konfime sa, Melana ka konfime sa. M panse Lola ka konfime sa tou. M te vle ke ane sa Bondye ban m yon moun kòmsi ki nan sans mwen kote ke m gon vrè feeling paske m pa gen 35 an le 28 septanm timoun, m pa gen timoun, m pa t gen yon mari oubyen yon relasyon kòmsi solid e fiks. E m te priye Bondye ane sa pou m te jwenn, m pa konn si se yoyo, antouka. Bondye granmoun li fè afè l jan l vle. Ade. Se li menm wi. Kite l pale. Kite l pale. Sa m ap viv la timoun, mwen renmen l e se kòmsi si mwen te, kòmsi sa m te espere nan tèt mwen an de yon gason, de yon nèg, jan kòmsi m t ap swete ke yon moun trete m, se kòmsi Bondye voye l nan yòyò, petèt se yon siy pou ke pou l fè m konprann ke se moun sa. Jan m di a nou nan yon show, nou gen kamera sou nou tout tan. Donk, m konnen li sensè nan fon kè m, li sensè, m santi nan fon kè pa l tou li sensè. Deyò a mentnan hors kamera, m pa konn kòman l pral ye, se sa k fè m pa ka di a 100 pou 100 yon seri de bagay. Men se kòmsi priyè a monte epi gras la ap desann kounya. Wow.